Fanatik Tizon Dife yo, bonjou, bonswa. An 2010, mwen ekri yon tèks ki rele Nou byen mal. Nan tèks sa a, m ap eksplike ke nan mond lan, gen moun ki vini pou anpeche lòt vini, e gen sa k ap viv pou anpeche lòt viv. Semèn pase a, m leve, te vè zòn dizè, epi m jwenn yon seri de mesaj sou WhatsApp, sou Instagram, de fanatik, de zanmi, de fanmi, k ap di m, Atis la, gen yon bagay dwòl k ap pase sou paj ou a, èske w okouran? Lè m ale sou paj la, mwen wè efektivman gen yon bann pwodui k ap poste sou paj la. Se pa ni mwen k ap poste l, se pa Angel Eyes k ap poste l, se pa manadjè m k ap poste l, se pa okenn moun nan ekip la k ap poste l, men y ap anvayi paj la. M ap pale de paj Facebook Big Tizon Dife ke nou menm fanatik yo, nou ede m konstwi depi 10 an. M menm gen kouzin mwen Gagay, Rosemonel Mondésir, cheri doudou ki jis Boston, ki di Big, yo genlè pirate kont ou an. M ap poz fim nan la, kounye a m ap retounen nan istwa ki mennen sa a. Kounye a, 2 semèn avan, fanatik yo, mwen resevwa yon imel yon nonm ki rele Alex. Se non l sa l di l genyen, m pa kwè batistè l. Li di m l ap travay pou yon konpayi ki rele Ads Marketing. Kisa l di m yo fè? Yo chache wè kont selebrite, kont moun ki gen anpil follower, ki gen anpil moun k ap swiv yo, yo pwopoze w pou fè lajan ak kont la. Sa vle di kisa? Yo pral fè piblisite pase sou paj ou a, epi y ap peye w pou sa. Misye di m, kòm mwen gen yon paj ki gen plis ke 300 mil abòne, donk paj mwen an kalifye pou yo menm yo ta fè yon deal de piblisite ansanm avèk mwen. Jodi a, YouTube monetize, Facebook monetize, gen yon bann rezo sosyal ki pèmèt moun fè lajan, donk sa te fè sans pou mwen lè misye di m sa. M di misye, enben, ann gade. Misye di, m di misye, kijan n pral fè sa? Misye di, monchè, non, m te gen yon dout o depa. M di misye, men kijan m fè konnen sa w di m nan vre? Misye voye yon sit ban mwen, di al verifye sa nou fè. Misye voye m sou yon sit. M wè se sa yo fè. Misye di mwen, garanti n ap ba ou, nou pa bezwen password ou, nou p ap pran password ou, men n ap di w kisa pou w fè pou w kapab ranje paj ou a pou l vin egzakteman jan nou bezwen l lan pou piblisite a kapab fèt. E chak sa misye voye m fè, misye di m fè yon screenshot ba l wè, yon capture d'écran ba l wè pou l wè si m nan bon wout la. Mwen menm vre, chak sa m fè, voye bay misye. O final kisa misye ap fè? Misye ap debake tout moun ki te administratè sou paj mwen an, san m pa rann kont, l ap mete yo deyò. Men ou p ap wè l, si w pa yon, menm si w se yon enfòmatisyen, si w pa pwofonde ou p ap wè l, ou p ap konprann. Misye ap mete m deyò nan paj mwen an. Si se te nan yon mizik misye te envite m, misye pa t ap kab mete m deyò non. Si se yon featuring nou konn bagay la deja. Nenpòt beat, pou jan mwen monte sou nenpòt beat, pou jan mwen glise sou nenpòt feat, misye p ap ka mete m deyò. Men, li nan yon domèn ke m pa metrize, e l se yon pwofesyonèl, se yon hacker, misye fini pa mete m deyò sou paj la. E se rezon sa ki fè, jan m di nou an, yon semèn apre fanatik vin ap mande m sa k ap pase sou paj mwen. Otomatikman ke m vin rann kont, kounye a la m ap tounen nan premye pati istwa a. Otomatikman ke m rann kont ke paj la li pirate, mwen fè yon brodkas, mwen eksplike fanatik mwen yo ke paj la pirate. Nan sans sa, gen fanatik ki ap di m, k ap konseye m, monchè fè sa, monchè fè sa. Mèsi a tout fanatik ki te ban m tout konsèy ke nou te kapab. Mèsi a fanatik ki te repòte chak sa mesye yo te poste, ki te ekri, ki te fè pawòl la mache pou mwen. Enben, nan tout konsèy fanatik yo t ap ban mwen, gen yon fanatik ki di, monchè, m pral refere w yon nèg la a, depi w ka met men sou misye, w ap met men sou paj ou a tou. Misye rele, mezanmi sonje non sa byen, Fanor KB. Misye rele Fanor KB. Ou menm ki gen rezo sosyal, ki sou rezo sosyal, ki gen kont ou yo pirate, enben referans lan jiskaprezan an Ayiti, daprè sa tout moun te di mwen se Fanor KB. M pa t gen nimewo Fanor KB. Tcheke yon moun yo banm nimewo a. Depi segond ke m rele misye, ke misye reponn telefòn li an, M di l men sa k rive m nan. Misye di, atis, m renmen sa w ap fè nan sosyete a. M se fanatik ou. Lage batay sa nan men m. Fanò Kabe ranmase batay la, l met sou tèt. Donk, lè m fin remèsye tout fanatik yo, fòk fanatik yo konnen ke Fanò Kabe a, se aktè prensipal nan fim ke nou t ap jwe a. Nou te gen anpil lòt aktè ladan li, paske chak fanatik se te yon aktè. Angel Ice, aktè solid, ki rete king a la ganach ak Fanò Kabe pou yo rezoud pwoblèm nan. Nan tout sòlda k t ap rele m pou ban m kouraj, pou konseye m, mwen resevwa apèl yon gwo potorik gason nan sosyete a, ki rele Jean Marie Altema. Pou moun ki pa konnen, Jean Marie Altema te a yon epòk direktè Conatel. Misye di m, BIC, m aprann ke paj ou a pirate. Mwen okouran tou ke Fanò Kabe ap ba w kout men. Fanò Kabe abitye fè sa, l konn fè sa. Mwen menm tou m konn fè sa. Mwen met tèt mwen sou ban rezèv la. Paske m si ke Fanò ap rezoud sa. Men si ta gen yon ti pwoblèm, yon ti pye glise, mwen menm Jean Marie Altema, rele m, m la pou ou. Mèsi fanatik yo. Mèsi Fanò Kabe. Mèsi Jean Marie Altema. Mèsi Angel Eyes. Jodi a, paj Facebook Tizon Dife a, kon di blan di nou pran l back. Fanatik yo nou repran paj nou. Paj ke nou ede m fè a. Paj ki konekte mwen menm ansanm avèk nou. Enben jodi a, m vin fè temwanyaj sa a, se pou m anpeche ou menm k ap gade m la ki se yon atis, ki se yon selebrite, ki se yon politisyen, nenpòt sa w ye a. Depi w enfliyan, je vòlò yo sou paj ou. Nenpòt moun ki vin pwopoze w pou l ede w fè lajan sou paj Facebook ou, nan nenpòt lang li ekri a, di l non. Dayè, Facebook gon kote li moutre w ou menm pou kont pa w, ou ka rann paj ou, ou ka monetize paj ou, ou ka fè lajan sou paj ou a. Pran yon ti tan, al li nan paramèt paj ou a w ap wè li egziste. Dayè Facebook di w pa okipe pèsonn k ap vin ba w pawòl sa a. Mwen se yon viktim de sa, erezman m jwenn paj mwen an men konbyen moun paj li tap pirate pa tap gen moun pou ede l, li tap pèdi l. Mwen konn anpil moun ki pèdi paj yo deja. Mwen fè videyo sa pou m di ou menm ki gen yon paj, nenpòt sa w gen sou rezo sosyal la la, ki enfliyan, ki gen moun kap swiv ou. Pa pran priyè, pa bay, pa koute moun kap di w yo pral fè w fè lajan sou paj ou. Yo rele yo akè, yo rele yo piratè, nou menm nou rele yo vòlò. Vòlò yo ye. Dizon dife a pase anba men yo. M konn sa m ap pale a. Men erezman, mwen rekipere paj la. Fanatik yo, mèsi anpil. Angel Eyes, mèsi anpil. Fanò KB, mèsi anpil. Jean Marie Altema, mèsi anpil. Paj la se pou nou ankò. M pral kòmanse poste bagay ki konsène nou. Dayè, sa se premye videyo m ap poste depi lè m pran paj la. M te vle remèsye nou anvan m poste ankenn lòt bagay sou paj la. Men m ap travay pou nou gen yon videyo tou nèf ki pral soti nan mwad novanm nan pou tout fanatik BIC yo, pou tout fanatik mizik ayisyèn nan, pou tout moun ki renmen pwezi, ret branche sou paj la pi rèd paske nou pran paj la back. Kont Instagram nan se Big Tizon Dife 1, swiv mwen sou li tou. Twitter se Big Tizon Dife, kontinye swiv mwen sou li. Nou pran paj la. Nou pran paj la, nou pran paj la. BIC Tizon Dife, pi wouye, pi koupe. M espere ke videyo sa a ede w a evite ou tonbe anba vòlò. Pote kòd, pote kòd! Pote kòd, pote kòd! Pa neglije pote! Kòd pap janm ase pou gwo vòlò! Mèsi anpil.